Bonswa tout moun, Paul Christian Namphy, direktè politik Family Action Network Movement e òganizatè an chèf. Nou pral fè yon seri de prezantasyon sou dènye desizyon ke DHS, ki se Department of Homeland Security, pran kont kat nasyon CHNV, se Kiba, Ayiti, Nikaragwa, Venezuela. E n ap briyèvman bay deklarasyon nou antanke repons. Epi nan jou k ap vini, n ap gen kèlke dokiman egalman pou eksplike nou an je ki sa sa vle di. E nou raple ke n ap diskite sa an detay egalman pandan somè imigrasyon 20 e 21 jen 2025. N ap kòmanse toutswit, paske lè fè nou lagè, jan nou konnen. So, ban mwen 2 segonn. Ok. Dezole pou ti reta. Vwala, ok. Dezole pou ti reta. Ok, vwala. Ok, donk fò m kondane le fèt ke DHS, ki se Department of Homeland Security, tèmine CHNV, ki se pwogram pawòl imanitè Kiba, Ayiti, Nikaragwa, Venezuela. Se yon aksyon danjerez, kriyèl, ipokrit, e fò nou mande lidè Ozetazini pou yo reenstitiye pwoteksyon pou kominote vilnerab ki dorijin ayisyen e dorijin lòt nasyonalite nan pwogram CHNV, n ap pale de Kiben, Nikaragweyen e Venezuela. Donk, Family Action Network Movement fòtman kondane Depatman Homeland Security desizyon ke yo pran pou yo mete fen a pwogram pawòl imanitè CHNV e rekòmandasyon li ke benefisyè pwogram pawòl ki soti Ayiti, ki soti lòt peyi, kòmsi pou yo ta depòte tèt yo. Se sa ke DHS, se sa ke gouvènman ameriken ap mande nan moman sa. E fò nou di ke se gen yon gwo kontradiksyon paske yo mande sa an depi de pwòp dezinyasyon gouvènman ameriken fè de Ayiti kòm yon kote ki pa safe, ki pa an sekirite, e klasifikasyon gouvènman ameriken fè resaman de 2 gang vyolan kòm òganizasyon teworis etranjè, FTO, e klasifikasyon similè pou diferan gwoup ki anndan Venezuela, ki se yon lòt peyi CHNV. Donk nou di, sa se pa politik imigrasyon, sa se kriyote ke Leta sanksyone. Donk, gouvènman ameriken rekonèt ke gen kondisyon mòtèl ann Ayiti e lòt peyi CHNV, men gouvènman ameriken ap voye moun ki vilnerab dirèkteman pou retounen nan bra terè ke yo pral fè fas si yo depòte yo. Desizyon sa a se yon desizyon ki reprezante yon echèk moral e yon echèk imanitè. Donk, pwogram pawòl CHNV, ki te kreye pandan administrasyon Biden, li te founi yon chemen etwa, men ki te ka sove lavi moun pou kat nasyonalite, se te Kiben, Ayisyen, Nikaragweyen, Venezuelyen, pou chache refij Ozetazini. Plizyè milye fanmi te depann de pwogram sa pou evade pèsekisyon politik, vyolans gang e efondreman imanitè. Donk, lefèt ke yo revoke pwogram pawòl, e se yon desizyon ke DHS apèn anonse 12 jen, se te yè, sa swiv yon desizyon krisyal Kou Siprèm Etazini, Kou Kasasyon 30 me, nou te fè yon analiz de desizyon 30 me a, e sou webinar, e egalman anndan konferans de près nou te fè nan biwo FAM 2 jen. Donk, desizyon 12 jen an, li retire pwoteksyon legal e li retire otorizasyon travay de anpil moun, e sa mete vi yo an danje e sa mete posibilite pou yo fè fas a bezwen yo an danje egalman. Donk, revokasyon sa, li swiv vrèman yon tandans ki pi etandi, ki pi gran, e de diferan chanjman nan politik Ozetazini. Sitou lè nou konsidere ke nan lespas de kèlke semèn, yo pran desizyon kont moun ki te resevwa pawòl CHNV, yo pran desizyon kont TPS pou yon seri de peyi, estati pwoteksyon tanporè, e yo vini avèk entèdiksyon vwayaj. ki te sible 19 nasyon, sitou nasyon ki gen afwodesandan, nasyon ki gen moun de koulè, nasyon, anpil nasyon se majorite mizilman. E fanm kondane manèv sa yo kòm manèv ki anrasine nan zenofobi e yo pa gen anyen pou yo wè avèk sekirite nasyonal. Donk, lè w di moun pou depòte tèt yo atravè yon lojisyèl, lè w fin revoke pwoteksyon yo, se pa sèlman yon aksyon san mizèrikòd, se egalman yon aksyon danjere. Paske sa ap simen kawo, l ap simen lapèrèz, l ap simen lavi di nan kominote imigran nou yo, sitou nan diferan katye atravè Florid di Sid, kote anpil moun ap viv ki gen lyen familyo avèk moun ki ann Ayiti, ki Kiba, ki Venezuela, ki Nikaragwa. E dènyè fwa nou te vrèman moutre konferans pou laprès ki te moutre diferan reprezantan nan lachanm Florida, ki te fanmi yo te soti Ayiti, fanmi yo te soti Iran. Genyen egalman yon jèn òganizatè ki fanmi l soti Venezuela, yo t ap eksplike kòman bagay sa ap kase lyen familyal. Donk, kisa nou mande nan biwo fanm? Nou mande pou yo reenstitye imedyatman pwogram pawòl CHNV e pou yo redeziyen TPS pou Ayiti, Venezuela e lòt peyi ki an kriz. Òganizasyon sa mande lidè a tout nivo, nan Kongrè, nan administrasyon, e nan tribinal, pou defann valè jistis, diyite e enklizyon. E fanm fè mennen batay sa anvan e nou prepare pou mennen batay la ankò. Nou p ap dakò pou politik diskriminatwa e kriyèl e rache kominote nou an de. N ap kenbe inite avèk dwa imigran, diferan òganizasyon dwa imigran atravè nasyon an k ap mande jistis. E pou nou konkli, n ap bay yon dènyè sitasyon ki enpòtan, paske lè nou kondane revokasyon pawòl CHNV kòm kriyèl, kòm ipokrit, nou vrèman panse ke nou rekonèt enstabilite ki ann Ayiti e ki nan lòt peyi. Just a minute, just a minute! Ki ann Ayiti, e egalman nou rekonèt kondisyon ki menase moun nan kat nasyon CHNV k ap fè fas chak jou. Pwogram CHNV ede plizyè milye moun chape vyolans e rebati vi yo. Benefisyè pawòl ki te vini sou yon pwogram legal gouvènmantal ak yon pwomès pou yo kapab rete pou 2 zan, pou reyini avèk manm fanmi yo, pou kontribye a ekonomi amerikèn, pou peye plizyè milye milyon dola, billions an angle, e pou ranfòse kominote. Kounye a, yo retire nan men yo pwoteksyon e otorizasyon travay avèk zewo, zewo konsiderasyon pou sekirite yo. Mèsi e a la pwochèn e nan pwochèn seyans n ap pwojte kèlke pati nan konferans pou laprès ki te genyen vandredi pase pou entèdiksyon vwayaj ki se yon lòt chapit paske jodi a nou fokalize sou CHNV. Mèsi anpil.